M ap salye tout zanmi m ki pral gad videyo sa. Deja non pa m se Kelly Puissance Music. Jodi a m vin moutre w kòman ou ka etire spam sou chanèl YouTube ou. Imedyatman ou gen yon chanèl YouTube ou sipoze gen pwogram sa. Li vrèman enpòtan. Ki se YouTube Studio. Ou antre ladan l. Lè w fin antre ladan l, w al nan panèl. W ale nan comentarios. Imedyatman ou fin antre nan comentarios, w ap wè publicados, w ap wè ti flèch nwa sa ki bay tèt li anba, avan w jwenn 57 la, ou klike sou li. Ou pran twazyèm nan. Posiblemente spam. Wè la m pa gen spam. Si m te genyen, nou t ap wè yo la. Epi l tou ba w opsyon pou efase yo. YouTube pa renmen kòmsi lè moun nan kite yon vye kòmantè pou ou, sa k vin pase, se menm kòmantè sa yo ki vin ba w spam. Si w pa etire yo, YouTube ka etire kèk kòmantè, kèk abòne pou ou. Gen anpil moun ki konn di, ah, ou jere m wi baz, ou mal jere m, ou ban m fake. E pa janm sa, pafwa se yon mal kòmantè ou genyen nan videyo w la ki fè YouTube etire, ki konn etire kèk abòne pou ou. M ta swete tout moun gen ti pwogram sa. E ti pwogram sa trè enpòtan, li moutre w kòman pou jere YouTube ou, li moutre w ke lè w gen spam kòman pou etire l. Ok. M lage wi la.